Sa yo te montre w lekòl la la, sè? Yo montre m ABCD, avèk matematik, lang espanyòl, tout sa yo nèt. Tout bagay sa nèt? Wi. Ebyen, bon, bay. Ah wi. Bay, te byen. Ou manje? Wi, m manje. M pa manje ankò. Vant mwen tèlman plen la. W ap? Non. Ouf. Ok, men bagay ap pede al deyò a pye, ap tounen a pye, e lekòl ou lwen menm. W ap oblije. W oblije. Ebyen, e sèl ou m genyen. Ok. A yo te nan manje a, yon sa w fè stil. E, Woodjine. Oh, ou wè m kanpe. Ou wè mwen kanpe. Cheri, ou wè li kanmenm. Ann al la, ann al la, ann al la. Ou wè ti fi sa konn konn sa w pa fè. Ti fi sa, m te joure l, yon lè m te rele l, li pa t kanpe. Li te di m ap retire l nan manje a nan sò. Ou konprann? Ou wè, sa tèlman bèl. Mwen wè, ou pral pale avè l. Ou pral pale avè l. Bon, ou pale avè l kòmsi m bòs ou, m gen lajan. Ou konprann, w ap pale avè l, w ap konvenk li. Ou ka bay. Aprè sa, w ap di m sa, di m, m ap koupe. Lè w fin pale avè l, di m ap koupe. Oh, ok. Bonswa. Kòman ou ye? Ok. Anben, mwen te vin di sa, wi. Kisa? Kòm mwen t ap di w ke ou wè mesye sa ki la a, jenòm nan. Ok. Li vle travay avè m, wi. Wi, kòm m p ap tèlman di l ap travay avè m, men e manman m ki peye l pou l sot dèyè m lekòl, pou l al mennen m lekòl, epi tou e pa ti machin nan, wi. Oh! Epi tou e Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Poutan avan yè te rele m, li te di m l ap etire m. Oh, wow. E li ki te voye m pou m te voye mande w 25 goud. Jan m ye la, m ap renmen l nèt, wè la. Men kaka, men m ap kite, m ap renmen l nèt. M ap ba l anpil manje la. Yes. Ou fè m ri. Bon, pa gen pwoblèm, kòm li te mande m 25 goud, m ap ba ou 50 goud. Ah, ok. Dakò? Epi tou, m ap voye l vin la pou l te ka vin di mèsi, tande. Dakò, m ap tann li. M espere sa. Ok, m ale. Dakò, cheri. Chaje. Genlè bon sou li a, m wè l ap vini, mwen kontan. Wi, cheri, m di tout bagay. Ale kote l gade tout bagay. Li dakò? Wi. E m ala valiz la. Ret tann mwen la. Bonswa. Salut. Ou anfòm? Wi, ak Jezi. Tout bagay anfòm, tout bagay trè byen. E m te voye sè m nan vin kote w. M te voye l vin pale ansanm avè w. Tout sa w wè l di yo e sa. Sa pa mele m! M te yon ti jan timid. A bon, w ap fè m ri. Wi, ou konnen, e m te yon ti jan timid. E pou m te ba w, m voye l vin di w sa. Ou konprann? Ou pa sè. Jwe w ap jwe? Jwe. Oh! Wi, an fèt kite. Tankou misye t ap pale de manje wi, li gentan bezwen fanm. Li te deja grangou an. E tout bon wi, tout bon. Pa yo konnen tou, li pa konnen. E sa fè e youn nan sè m renmen anpil. Tout sa m di l fè, li fè l. Ou konprann? Sa vle di se pa t li la m te voye la, m pa konn sa m t ap fè. E kòm li gentan pale avè m deja, m pa retounen. E an pasan, m bliye di w mèsi, mèsi pou. Mèsi, mèsi anpil. Poukisa? Pou sajès ou, ou konprann. Bon, apa e te bon ou te ye, restavèk ou te ye la. Kòman sa? Ah, e 25 ou te voye mande m nan, m te mete 100 goud, m te bay 50 goud. Restavèk. Sa k pase frè m, kisa l di w? Ah, manzè eklate sou mwen. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik, pik. Gade yon kout pik.